epi tou pou relax ou, epi demen, pa fatige w cheri, pèp la dèyè w, ou pa gen anyen pou pè, ou pa ka pèdi. Pa gen pèdi pou ou nan konpetisyon an, ok? W ap bwè bon dlo sikre ou, epi pou relax ou. Mentnan, esplike nou byen kòman konkou a ap dewoule demen. Ki lè n ap gen pou n voye plis bèt? Ok. Konkou an, y ap kòmanse, yo di, alò yo poko bay lè an fiks, men se midi yo ta dwe kòmanse, men l ap 8 è di maten an Ayiti. Li te mèt minwi. Kilè l ap ye Ozetazini? Fò w byen fè yon orè pou w ka byen ba nou lè yo. Men kilè l ap ye Ozetazini? Paske ou konnen Etazini plis bèt y ap sòti. Men kilè l ap ye Etazini, men kilè l ap ye Meksiko, men kilè l ap ye Kanada, men kilè l ap ye Lafrans. Fò w pa bwouye nou. Bay manadjè, bay sè Bonenita. Kòman elle s'appelle ta sœur Bonenita? Wi, m kwè l ap toujou 8 è. Bay Bonenita jere bagay la pou manadjè pou l kapab bay pèp lan ki lè k ap lè. Sa vle di ke egzakteman nan moman ou pral pase a pou nou kapab konnen what's going on. Egzakteman. M kwè l ap 8 è, l ap 8 è. L ap 8 è di maten Ayiti. Donk, l ap 8 è di maten Ozetazini? Egzakteman. Yes. Kounye a, sou konbyen de pwen bagay la pral reyisi? Konbyen pwen pou fè pou genyen? Ok, se 5 match li ye, but moun ki rive a 3 avan, li tou pase, yo pap fè 5 lan. Se ou kap rive a 3 anvan. Wi, anben map gen 30 pwen. Egzakteman. Konprann? Map gen 30 pwen la. Ke Afriken yo ranje kò yo, ke Afriken yo mete bèt deyò. Les Africains, préparez-vous. Parce que demain, ça va éclater même. À qui s'agit? Les animaux vont sortir jusqu'à se fatiguer. Dayè, Afriken yo sipoze al lwe kèk lyon paske pap gen ankò demen maten nan forè la. Pap gen lyon ankò nan forè a pou Afriken yo jwenn yon lyon menm. Prepare nou, pral gen lyon, pral gen bèt, pral gen dragon, pral gen tout animo yo k pral sòti. Bon, ma chérie, aprè 30 pwen kounye a continue ma fille. Ap gen yon lòt pati, sa se li k ap sou 100 pwen, si ke mwen soti premye plas nan premye plas la, l ap dire m kwè 24 è, alò 12 è de tan m pa sonje, l ap kòmanse a, m panse ke l ap fini a minwi. Dè ke yo lage, a, dè ke yo lage vòt la, m ap fè nou konnen. L ap fini a minwi Togo, lè sa l ap 8 è di swa Ayiti. L ap 8 è di swa Ayiti. Sou ki paj, sou ki paj, paske pou zye nou rete branche dirèk. Ou pap jwe sou paj ou, ou pap jwe sou paj ou, sa se si. Ou pap jwe sou paj ou. Wi, House of Challenge. House of Challenge. Wi. Se sa. L ap sou. Pale non, ou mèt pale cheri. L ap sou paj House of Challenge an, w ap monte, w ap klike sou l, ou ka vote pou konbyen ou vle. Men, yon taktik ke yo itilize, yo ka kite w ap vote. Yo pa. Mèsi. Se bèt yo k ap tonbe konsa, bèt yo ap eklate ekran an. Afriken yo poko prè pou duel sa. Les Africains, vous n'êtes pas encore prêts. Parce que les petits lions et les petits animaux que vous allez envoyer demain, on ne va même pas voir ça. Vous allez envoyer des lions irremarquables demain. Moi-même, je vous dis. Dis-moi, ma fille, continue à parler, ma chérie. Wi, vòt lan ka still vote. Anna Kaona parle, la reine d'Haïti, parle, ma fille. Wi. Ou ka vote pou konbyen ou vle nan pou vòt lan. Men yo konn itilize yon taktik. L ap fini a minwi Togo, l ap fini a 8 è Ayiti. Taktik yo itilize, nou ka still vote. Kòman pou nou vote? Kòman pou nou vote? Paske Ayisyen yo gon mès yo pa renmen vote epi tou y ap pale anpil. Vòt yo trè trè enpòtan. Kòman pou nou vote ma chérie? Vòt lan se sou 100 pwen. M pa konn si n ap tande m paske m wè gen ti bagay wouj. Nou tande w, nou tande w. Vòt lan sou 100 pwen. Se sou kont House of Challenge lyen an ap ye. W ap monte sou lyen an, w ap klike sou lyen an, w ap wè. Nan bio House of Challenge lan. Exactement. M pral montre pèp la kòman pou y al sou lyen an. Wi, yo poko lage lyen an e dè ke yo lage l m panse ke m ap fè yon videyo pou m montre, kòman yo ka vote, epi w ap antre kat ou oubyen m pa konnen ou vote. Ou ka vote pou valè w vle. Men taktik yo itilize, yo konn tann lè li 11 è yo. Mèsi. Oh bèt yo anpeche m tande ooh tapote ekran pataje pou plis moun wè tapote ekran nap pale avèk Queen nan nap pale avèk Queen ayisyèn nan la m resi jwenn yon ti tan la pou m fè yon ti pale ansanm avèk li paske ooh yo pat banm tan Queen nan vin trè rar m pat jwenn li pou m pale avèk li m resi jwenn li la se wè m wè l live apèn li live m di wouy men Queen nan live pandan m te live la m pap m gentan sezi l la pou m fè yon ti pale ansanm avèk li Paske pitit fi m nan vin trè rar. Timoun Jakmèl menm jan ansanm avèk mwen. Fò nou fè djòlè. Jakmèl e sekwe l ap sekwe mond la. Nou sot pale fransè, nou pale fransè, nou pale anglè, nou pale espanyòl. An Frans la vin pa ka kenbe nou, an Afrik ankò p ap ka kenbe nou ankò. Wi ma chérie. Donk sa vle di ke demen y ap mete link lan disponib sou paj House of Challenge. Exactement, w ap antre sou li, ou ka vote. Men taktik yo itilize, l ap fini a minui, 7 è yo, yo kòmanse snipe. Yo snipe vòt yo, rete w rete ou ka wè w te devan, ou pase anba. Tout moun Cheri, pa gen pase anba, pa janm di bagay konsa ankò nan bouch ou. Ayana m ta pito chire rad mwen sou mwen, m ta pito kraze black card la, pa gen pase anba. Ma chérie, ici aux États-Unis, je te dis une chose, Je suis prêt à vendre ma Mercedes. J'ai black card ici chérie. Question de passer en bas, ça ne va pas arriver. Je préfère vendre ma maison. Ça ne va pas arriver chérie. Tu vas rester tout en haut. À qui il s'agit? Tu ne représentes pas Ariana, tu représentes Haïti. La mama de la mama de la mama. Tous les millionnaires, nous sommes avec toi. Tu n'as rien à craindre. La seule chose, reste en santé, garde ton énergie, et puis nous-mêmes, on gère le reste. C'est à qui il s'agit. Voilà, que les Africains se préparent, parce qu'on ne leur a pas forcé de nous inviter même. Ils nous ont invités, qu'ils assument. À qui il s'agit. Voilà. Continue, ma chérie. Oui. Ok, donk sa se pati Est-ce qu'on t'a déjà donné l'iPhone même? L'iPhone? Non, on n'a pas encore donné l'iPhone. Il faut donner le premier iPhone à toi et le deuxième à ta sœur, parce que vous êtes les deux gagnants. Oui, continue ma chérie. Wi, wi. Donk sa se pati pa nou an, pati pa m nan mwen menm ap gen jeu nan kay yo. Mais est-ce que tu es motivée pour le jeu? Èske w motive? Wi, m motive, m motive pafwa m antrene, men gen yon moun ki di m ke jwèt nou wè ane pase yo, se pa vrèman tout k ap la ane sa, gen nouvo y ap mete. Ne t'inquiète pas, ou menm ou kretyèn, di manman w priye, mete jèn, mete ti chan legliz, nou menm n ap lage kò nou Latibonit, la Grann Sentàn, Grann Rivè Latibonit, Gonayiv, Senmak, tout moun Jakmèl yo, tout moun ougan, tout manbo, tout lougawou, mete nou prè masonlòj, Depi nou tande men Ariana ap kwochi voye ti espri ale deli poul pase jwèt la trap ou menm manman w konn priye Ariana priye manman w ap priye lap rele jezi nou menm nap fè rès yo pa fatige w pitit mwen enèji enèji ou manje ou bwè tout est ok. Wi tout bagay ok. Yo dim ou te gen pwoblèm chargeur lòl bò a la ou jwenn kote pou pran chaj? Wi wi jojo ban mwen jojo ban mwen. Ok ok ma chérie ok ok. Ya tout bagay ok men se kounya se Jwèt nan kay yo se pou mwen, se mwen menm, jwèt nan kay yo se 30 pwen tou. Se 30 pwen. Maintenant, maintenant, nan ki, paske m ap eseye, paske pèp la yon ti jan pèdi, ou konprann? M ap. Anfèt guys, depi yè swa Ariana te fè nou konnen Togo gen 4 èdtan anplis. Lè gen, lè nou gen 8 è, lòt bò a l ap gen midi. Lè gen midi, isit la l ap gen 8 è. Li gentan 8 è, 8 è edmi, 8 è 28, li prèske 8 è edmi. Alò m pa konn si se maten an la vòt la ap kòmanse, m pa konnen si gen nan nou ki kòmanse vote deja. Si nou jwenn videyo sa guys, na fè m konnen si nou kòmanse vote deja paske mwen menm plizyè fwa m al gade la, fò di mwen m pa wè anyen ko kòmanse.